Ou tris twòp. Ou gen twòp chagren nan kè w, ou gen twòp bagay k ap domine w. Ou gen twòp bagay k anpeche w lapriyè, ou gen twòp bagay k anpeche w dòmi. Di, Senyè, fè kè m kontan, debarase mwen, fè m lejè, fè m lejè, Bondye, fè m lejè. Twòp bagay ki domine lespri w, twòp bagay. Twòp bagay preokipe w, twòp bagay. Senyè a mande w maten an nan priyè w pou di l ou bezwen lajwa, pou di l pou l fè kè w kontan. Dèfwa gwo dlo yo anpeche nou souri. Dèfwa montay yo anpeche nou souri, yo fè nou pè. Lè n ap reflechi pou demen, lè n ap gade timoun yo, kè nou pa kontan, kè nou pa kontan. Men Bondye abitye bay lajwa nan mitan gran flo yo, nan mitan gwo dlo yo. O! Sèvitè Pòl di, Mwen aprann pou m kontan nan eta ke m ye a. Seyè a mande w maten an pou w kontan nan mitan pwoblèm ke w ye a. Se vre gen moun ki ka panse ke se paske ou pa responsab. Men non, Bondye vle ke w dòmi nan mitan pwoblèm ke w ye a. E lefè ke w konsa, se yon konfyans ke w gen nan Bondye, ke Bondye p ap janm kite bagay yo pote w ale. Letènèl p ap janm kite bagay yo dejenere o pwen ke pou w pase. Non, se pwoblèm nan k ap pase, non pa ou menm k ap pase. Se pwoblèm nan ki gen pou ale. Men se pa ou menm ki prale. E se va yon siy de konfyans nan Bondye. Fè kè w kontan maten an. Lè kè w kontan se yon bon remèd. Se yon remèd ki bon lè w gen lajwa nan kè w. Se sa Labib di nou nan Pwovèb 17 vèsè 22. Un cœur joyeux est un bon remède, mais un esprit abattu dessèche les os. Lè kè w pa kontan, gen maladi k ap antre sou ou. Gen maladi k ap antre sou ou. E vrèman vre, frè e sè, lè yon moun li nan strès, se piti ou wè moun nan ap piti, l ap megri, san ke se pa yon rejim ke l fè, san ke se pa spò ke l fè vrèman, men ou wè moun nan ap piti, pwoblèm nan wi k ap manje moun nan konsa. Ou wè moun nan rete l tounen yon fil, yon pwoblèm wi k ap manje l konsa. Yon pwoblèm k ap ravaje moun nan konsa. Moun nan rete l ap piti, kè l pa kontan. E ou wè chagren, frè e sè, chagren touye moun pi vit ke kansè wi. Chagren touye moun pi rapid ke kansè. Fò w pran sa trè o serye wi. Ou pa ka pede rete nan chagren non. Tout sa w wè k ap met chagren nan kè w, mete l de kote wi. Paske chagren touye moun pi vit wi, tristès touye moun pi vit wi, ke kèlkeswa lòt maladi ou te ka tande ki egziste. Pran prekosyon, fò kè w toujou kontan wi. Labib di w, mwen repete w sa, Philippiens chapitre 4, Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, je le répète, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Rejwi w toujou nan Bondye. Philippiens chapitre 4 verset 4, Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Gen moun dans le deuil. Oh, yo lèse dèy la pote yo ale. Kèlkeswa èt chè ou te genyen, li ale. Se pou w pran kouraj pou kontinye lawout. Petèt se papa w, petèt se manman w, petèt se yon pitit ou ke w pèdi, men lavi kontinye. Lavi kontinye. Petèt ou ap viv isiba, ou panse ke viv isiba se pa yon lit, se yon batay ke l ye. Se pou w toujou fè kè w kontan. Kèlkeswa sa k rive w nan vi a, kèlkeswa w ta nan yon moman dimilyasyon, se pou w konnen ke kè w dwe kontan. Paske se bagay sa yo k ap fè w rive kote w dwe rive a. Kote w dwe rive a. Se bagay sa yo k ap fè w rive. Maten an, Labib fè w konnen yon kè jwaye se yon bon remèd ke li ye. Lè kè w kontan, se yon bon remèd ou pran.